Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Nou bay Bondye glwa, onè, omaj, louwanj yon lòt fwa ankò dèske nou jwenn opòtinite aswè a pou nou tounen bak ankò e lakay ou pou nou kapab vrèman pataje ansanm pen de vi an, pawòl Bondye a. E non se frè ou, zanmi ou, frè Olems, pastè Olems, e jan ke w vle rele nou an, e nou avèk madanm nou, bèl ti bagay ke Bondye ba nou an. Bonswa cheri. Bonswa, Bondye beni nou. M salye nou chak kap gade videyo an nan non Jezi. Ret branche ansanm avèk nou. Nou bay Bondye glwa ankò e nou di w mèsi dèske w pran tan w pou w gade nou e nou kwè avèk asirans ke w ap jwenn yon grenn pawòl pou nanm ou e pou fwaye w, epi tou pou w ka vrèman an mezi w ka vrèman jere fwaye a. E ke Bondye beni w, sèlman sa n ap swete, ke lè w fin gade videyo sa, ou p ap sèlman gade pou gade, w ap gade li, w ap konprann li, epi tou w ap pataje li avèk yon zanmi w. Si w pa t ko abòne sou chanèl sa, nou ankouraje w abòne sou li menm. Nou ankouraje w subscribe nan bon anglè, epi tou abòne an fransè. E lè w fè sa, chak fwa nou fè yon videyo, w ap an mezi pou w kapab gade li, pou w kapab wè, epi tou pou w kapab aprann. Enben de la, nou ka vrèman travay ansanm de konsè jiskaske Jezi Kris, gran frè nou, retounen. E an nou priye, paske aprè aswè a nou gen 5 lòt pwen ke nou va trete ansanm ki sou sa nou te kòmanse fwa pase a, prekosyon ke ou kapab pran pou maryaj ou pa kraze. Prekosyon ke nou kapab pran pou maryaj nou pa kraze. Se yon sèl ke nou ye, se youn ki pou ede lòt nan levanjil la. An nou priye pou nou ka vrèman kòmanse. Notre Dieu, Père Céleste, Papa nou ke ou nan syèl la, en Jésus-Christ, notre Roi, notre Seigneur, notre Sauveur, notre divin Libérateur, nou prezante devan twòn beni w aswè a. Nou prezante devan majeste nou pou nou di w mèsi pou gras ou, pou favè w, pou byenfè w yo, bonte w, konpasyon w anvè nou menm. Mèsi pou madanm nou, Samila Moïse, mèsi pou chak sèvitè w, sèvant ou ki pral gade videyo sa, ki pral tande. Pèmèt ke Papi Bondye a videyo sa ka fè efè nan fwaye yo, pèmèt ke yo kapab aprann. E se konsa, chè Senyè Toupwisan Bondye a, wayòm tenèb la va pran echèk. Wayòm tenèb la va echwe, wayòm tenèb la va pran echèk nan lavi yo. E se konsa wayòm limyè lan va devlope atravè yo menm. E se konsa de konsè, nou va grandi ansanm nan pawòl ou. E se konsa fanmi an va vrèman striktire e jiskaske ou menm Jezi Kris gran frè nou vin tounen vin chèche nou pou al nan syèl avèk nou. Nou beni non nou, di w mèsi, nou admire non ou. Asiste nou, anpare chak frè nou, chak sè nou ki va koute videyo sa, ki va gade li. Ke gras ou kab pran kontwòl lavi yo. Se nan non gran frè nou Jezi, nou priye w. A lui même seul soit la gloire, l'honneur, l'hommage, la magnificence dès maintenant et à jamais. Amèn, amèn, amèn. Yon lòt fwa ankò, Bondye beni w. Bondye beni w. Nou bay Bondye glwa, onè, omaj, se fanmi Moïse. E se fanmi Moïse, se madanm mwen. E Samuela Moïse, nou beni non Bondye, nou bay Bondye glwa, nou ka retwouve nou ankò pou nou ka pataje avèk ou 5 lòt pwen kòman ke w ka pran prekosyon pou fwaye nou pa kraze. E premye pwen nou pral diskite aswè a, se lè ou toujou plis konsène pou eta zanmi w lan ke madanm ou an. Lè ou toujou plis konsène, lè ou toujou plis konsène pou eta zanmi w lan ke madanm ou. Sa se yon seri de prekosyon ke ou kapab pran pou ke fwaye an kapab toujou rete an règ. E lòske ou toujou plis konsène pou eta zanmi w lan, si se yon zanmi fi, si se yon fi, eta zanmi gason lan, e si se yon gason, eta zanmi fi w lan, lè w plis enterese a moun sa a, a eta moun sa a, plis ke patnè w lan. Sa pwouve, sa se yon siy ki fè ke ou nan yon lye de danje kote ke ou sipoze fè tout sa ki depann de ou pou mete pye w deyò. Sa w panse de sa cheri? Ok. Mwen sa m panse sou sa, tankou pafwa w ka gen madanm ou la, epi w wè as soon as tankou zanmi fi sa rele w oswa zanmi gason sa rele w, tankou jan w kouri kanpe, tankou w prèt tankou pou fè sa pou li, w prèt pou fè sa pou li, tankou vin ap konpare ansanm avèk mari w oswa madanm ou, tankou w vin sitèlman detache. ansanm avèk mari w, madanm ou, jan w kanpe tankou pou w fè e sa pou zanmi w lan, w fè sa tankou pou zanmi fi w lan, w fè sa pou zanmi gason w lan. Tankou i vin parèt tankou yon sans, tankou w vin pa ba maryaj ou valè ankò, w vin pa ba moun ke w ansanm avè l lan valè ankò, paske pi plis fokis ou, tankou i vin parèt tankou ou vin gon soul tie, tankou nanm ou vin mare ansanm avèk moun sa, sa vle di depi moun sa di w vòltije w vòltije, sa vle di pa gen anyen tankou i ta va mande w pou w fè pou li, tankou w ap chèche yon jan kanmenm, tankou si te pou w bay mari w manti, pou w ba madanm ou manti, pou w pase pa dèyè jis pou w rann li sèvis lan paske se li ki mande w sèvis lan. Paske depi se li ki mande w fò w fè l, paske nanm ou gentan mare ansanm avè l, so sa vle di ou vin pran fwaye ke w genyen an tankou maryaj ou genyen an ou vin mete an danje akoz tankou de zanmi sa a. So sa vle di si tankou ta va gen yonn nan nou k ap gade videyo sa a, tankou si nou wè tankou yonn nan siy, tankou yonn nan chak pwen ke n ap bay yo, tankou ou santi ke ou menm e ou konn ap fè tankou jan de bagay sa yo, tankou se kanpe sa touswit. Avan tankou sa ta va vin two ta. Paske toutotan ou kontinye ap vin fè sa, se yon detachman tankou w vin ap fè ansanm avèk patnè, tankou ke w ansanm avè l nan mari w, madanm ou, se yon detachman tankou k ap vin fè konsa, konsa, konsa. Tankou lè w vin gade, w vin pi plis ap pase plis tan w deyò kounye a la. Paske w vin pi plis atache ansanm avèk moun nan deyò an, zanmi deyò a. Sa w di a li vrèman enteresan pou ki rezon paske pwen de vi pa mwen se ke yn fwa w marye avèk yon moun ou vin devini ou vin fè yon sèl avèk moun sa sa fè la bible di konsa ke c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair la yn fwa ke w fin marye moun sa se li menm ki priyorite w e kèlswa sa ke ki gen nan fwaye a kèlswa sa kap fèt lan. Ebyen patenè sa ke w genyen an ou te di wi an devan devan lotèl lan ebyen moun sa sipoze priyorite w e dèske moun sa priyorite w se ke tout sa pou konsène ou sipoze li gen pou l wè avèk thank you chérie li gen pou wè avèk moun sa se ke pa gen lòt moun ki gen valè plis ke moun sa aprè Bondye se ke depi labib di w ke wap kite paran w wap vire do ba paran w pou atache a moun sa pou fè yon sèl ebyen moun sa e byennèt moun sa sipoze priyorite w. Nan kèswa sa ke w ap fè a, depi moun sa rele w, ou ta sipoze la. Depi moun sa gen pwoblèm, ou ta sipoze la. Pou ki rezon? Paske se moun sa ki priyorite w. Ou pa ka gen yon zanmi kote ke pou bay plis priyorite ke madanm ou, ke mari w. Se ke ou menm, antanke sèvitè, antanke sèvant de Dye, a chak fwa ke w wè w twouve w nan yon sitiyasyon konsa, se ke ou nan yon zòn de danje, ou sipoze mete pye w deyò pou ki rezon? Paske Moun sa ou pral sove yon 15 minit, yon 20 minit avèl lan, e madanm ou gentan gen 10 an, 15, 20 an avèl li, sèke ou gentan gen yon pwen avèk komen avèl, ou gentan rive nan yon distans avèk li menm, ebyen ou pa ta, m pa ta swete ke ou ta kite yon 15, 20 minit, 30 minit oubyen whatever, valè tan, ta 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 pou ta separe w avèk fanmi w, avèk fanm, avèk fwaye w, kote ke ou pral soufri pi devan. Se ke ni fi an, ni gason an, se ke fò w jere fwaye a, paske sa nimewo 1 priyorite w. Yon fwa w fin di wi devan Bondye, devan lèzòm, ebyen ou sipoze jere fwaye sa. Se ke keswa moun nan, ebyen madanm ou dwe gen plis enpòtans aprè Bondye pou ou menm plis pase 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 tout lòt moun. Paske se sa labib di, Bondye di l, w ap kite madanm ou, w ap kite manman w, w ap kite papa w, ou pral atache avèk fanm sa, w ap fè yon sèl avèk li. Dou, se ke ni manman an, ni papa a, ni frè, ni sè, tout lòt moun yo nèt, yo pase aprè nan dezyèm chèz, men madanm ou toujou plase nan premye chèz pou ou menm. Pou ki rezon? Paske lè w rive devan Bondye, Bondye ap poze w kesyon, kote madanm ou, sa w te fè avèk li? Kote mari w, sa w te fè avèk li? Ebyen, tout sa ke w fè, li nan kamera ka Bondye. Bondye rekòde tout bagay. So, sa fè ke ou dwe pridan, ou dwe prete atansyon a tout sa ke w ap fè. Lòt pwen ke nou va pale sou li menm, ke prekosyon ke ou kapab pran e pou ke fwaye w pa kraze. Lòt pwen an se lè ou panse pou ta marye avèk zanmi w sa. Lòske ou tèlman atache a zanmi sa, kounye a kèk fwa menm ou panse w ap poze tèt kesyon, ou di, Hein, se te entèl ki te madanm mwen. Oubyen, en, se entèl ki te mare m. La kounye a, ou otomatikman ou nan yon zòn de danje. Pou ki rezon? Paske kounye a ou kòmanse ap fè, nan bagay la di ou gen yon fantasy, tankou w ap fantasize about moun sa, enben kounye a anpil fwa ou gen dwa menm sou kabann ou, ou gen dwa avèk mari w ap fè sèks ak mari w, oubyen w ap fè sèks ak madanm ou, enben ki moun ki vin nan tèt ou, se moun sa ki vin nan tèt ou. La, otomatikman ou nan yon etap konsa, se ke ou nan yon pozisyon de danje. Ok, sa ke m ap ajoute sou sa, sa vle di, jan sot di an, ou ka sou kabann ansanm avèk mari w, oswa ou ka sou kabann ansanm avèk madanm ou. Moun sa, epi se moun sa ki nan tèt ou, paske se sèl fason sa ke w ka santi w satisfè nan sa ke w ap fè nan moman ke w ap pase ansanm avèk mari w oswa madanm ou. Sa vle di, menm si w ap fè tankou relasyon ansanm avèk mari w ak madanm ou, menm si lòt moun nan nan panse w, ou p ap fè anyen ansanm avè l physically, but paske w gentan ap panse de sa, ou gentan komet yon peche. Sa vle di ou pa bezwen fè l tankou dirèkteman, fizikman ansanm avèk moun nan non. Sèl panse w ap panse ansanm avèk moun nan pandan w sou kabann nan ansanm avèk mari w, madanm ou an, kounye a la ou gentan komet peche an. Epi, kisa m te ka ajoute, sa m te ka ajoute sou sa ankò? M kwè w gentan di tout sa m te di yo. Yon lòt bagay ankò ki enpòtan, se ke lòske ou gen mari w lakay ou, ou gen madanm ou lakay ou, e kounye a, men ou menm kounye a ki fin marye, kounye a ou gen yon zanmi w, kounye a w ap panse a marye avèk zanmi sa a, pandan ke w gen madanm ou gen mari. Toujou met sa nan tèt ou mesye, oubyen toujou met sa nan tèt ou medam, se ke 10 an, 15 an, 20 an m fin pase avèk madanm mwen, kote ke nou marye ansanm, nou kòmanse ap rale kèk ane ansanm. Se ke ane sa yo, se ke gen anpil bagay ke m kòmanse konnen de li menm. Men moun sa, se yon moun ke m fèk rankontre. Ou poko konnen de moun sa. Sa ki di w ke moun sa, sa w jwenn nan madanm ou pa jwenn nan li menm. Se ke, èske ou konnen vrèman vre moun sa, se yon moun ki te pou ou l te ye vrèman? Èske pasyans ke madanm ou ap pran, e yon seri de bagay ke li travèse pou ou tèt ou menm, èske ou panse moun sa pral an mezi kounye a pou l andire tout bagay sa yo? Pou ki rezon? Paske lòske ou panse a marye avèk moun sa, yon moun ke w gade, ou gen dwa fè 1 an avèk moun sa, men tout tan ke w fè ak moun sa, ou fè l deyò, ou poko antre nan kay avè l. Paske vrèman, lè pou konnen moun nan, se lòske ou nan kay avè l. Tout moun ke w deyò avèk li, ou pa konn moun nan. Ou wè moun nan, moun nan gen dwa ba w bon izaj deyò a, li ba w bon tandrès, bon bagay, ou panse se yon boul lò ke moun sa ye, se yon dyaman ke moun sa ye, w al fouye kò w, w al kouri antre, men pandan ke lòske w kòmanse rale 1 an, 2 zan, men lòske vrèman nati moun sa pral sot deyò, lè sa w ap regrèt ou kite yon dyaman, kounye a pou al pran yon krizokal. Pou ki rezon? Paske moun sa, se ke tankou mwen di w, ou pèdi 80 pou 20. Paske moun sa ou te avèk li an pandan 10 an, pandan 15 an, pandan valè tan, men ou te kòmanse ap konprann moun sa. Youn te kòmanse ap konprann lòt. Ebyen kounye a, ou kite moun sa poutèt yon lòt ke ou fenk rankontre, ou nan travay, men moun sa poko janm rankontre avèk ou, ou poko janm abite nan kay moun sa, ou pa konnen vrèman kisa moun sa gen anndan l. Se ke madanm ou kòmanse konnen l, mari w kòmanse konnen l. La kounye a keswa sa k ap travèse a, pa bliye ke maryaj, maryaj se pa yon bagay 1 an 2 zan, maryaj se yon bagay ki lifetime li ye. Se ke fò w dakò pou w vrèman konnen moun sa, enben de fason ke pou lavi w pli devan nan vyeyès, paske sa Bondye toujou pwomèt nou, Bondye pa janm pwomèt nou yon bon kòmansman, Bondye toujou pwomèt nou yon erez vyeyès. So, dèske Bondye toujou pwomèt nou yon erez vyeyès, se ke se finisman Bondye ap tann nou, se nan finisman, se pa kòmansman, se nan finisman l ap tann nou. Se ke maryaj la se nan finisman li bon. Men sa ki enpòtan se ke se just panse avan. Lòske ou fin marye avèk yon fanm, pa panse al fè, tankou mèt di w, yon zanmi ke w genyen, kèlkeswa l te 3 zan, 4 an, 5 an, pa panse a maryaj lan paske lòske moun nan deyò, lè moun nan deyò, randman ke l ap ba w, l ap diferan de moun ki lè l anndan paske lè moun nan deyò, nou poko marye ansanm, l ap ba w toujou bèl ti pawòl, bèl ti bagay ki pou ramne w. Men fò w toujou konnen ke lè moun sa vin anndan, moun ke w te anndan an pa li ki pral anndan an. Se de lòt moun, de moun diferan l ap ye. Men sa w te gentan konnen an, ou te gentan avèk li, ou te gentan gen abitid avèk li an, kenbe l di nan men w, pa kite l ale, paske w ap pèdi 80 pou 20. Wi, ok, ban m ajoute yon bagay avan w fini. Sa m te vle ajoute, pafwa menm si moun nan nan kay ansanm avè w tou, li ka pran 5 an, 10 an, 15 an kann pase w si l kann poko fin dekouvri moun nan k ansanm avè w nan kay lan. Espesyalman tankou si t on moun ou menm ou t antre ou te antre, ou te mete men w tankou ou te pran moun sa san w pa te konsilte Bondye, san w pa t antre nan lapriyè. So sa vle di, sa tankou ke w te wè e an kòmansman lè w te fenk rankontre moun nan, kounye a lè w vin nan kay ansanm ak moun nan. Tankou gon bann nan nou k ap gade videyo an, y ap di, ah, ke e moun nan m genyen li pa li pa yon boul dyaman menm, menm si m te kite l kounye a la men pou yon lòt moun, li t ap yon pi bon chwa tankou e m ta fè. Li pa yon boul dyaman, ah sa fini nèt, m regrete, m regrete m te e m te marye avèk e fi sa, m regrete ke m te marye ansanm avèk mesye sa. Tankou anpil fwa tankou li konn rive tankou nan kad sa se paske gen anpil tankou maryaj ki fèt tankou nou antre men nou se nou menm ki antre nou fè e pwòp chwa nou. Tankou pafwa Bondye konn montre nou yon moun men nou menm nou chwazi nou renmen chwazi ansanm avèk e zye nou. Instead of going to God, tankou pou mande Bondye like, is it the, èske moun sa tankou se moun sa tankou w vle pou mwen, tankou you go and fast, tankou priye tankou sou sa, you fast, tankou ou mande Bondye pou montre w sign, like God show me a sign, tankou montre m, is he the one, is she the one, tankou anvan tankou w ale pou antre nan maryaj. And sometimes, li konn moun nan, but li konn poko the right time. Paske anpil fwa, li konn the right person, but Bondye konn bezwen gon netwayaj tankou li bezwen fin fè nan mesye an, gon netwayaj li bezwen fin fè nan madanm nan. So konnya la, lè w ale wè kou wè marye ansanm avèk moun nan before God timing. So konnya la, tout netwayaj sa w te bezwen, ki te sipoze fin fèt deyò maryaj nan, konnya se pandan nou ansanm nan, se lè sa tankou netwayaj yo vin ap fèt. So konnya la, fò toulede moun konnya la vin gen pasyans. Si yonn nan yo tankou pa gen pasyans, tankou especially tankou sa ke Bondye tankou ta pral eseye try pi ka clean, pi ka flush out of you, tankou you gonna have to be patient, tankou pou to put up, tankou gen anpil bagay tankou a lot of time it be a bunch of demonic spirit, tankou spirit tankou ke moun nan te gentan ranmase tankou from their past relationship. So konnya la tout bagay sa yo tankou Bondye te ka gentan retire yo avan w marye ak moun nan. Konnya men ou menm ki vin marye avèk moun nan, not because the person is the wrong person. They the right person for you, but ou just ay marye avèk moun nan in the wrong time. So konnya la, pandan nou nan maryaj nan, tankou now you're gonna have to pray more, you're gonna have to fast more, because se pandan nou nan maryaj nan, tankou rès netwayaj yo ap fèt. And then, a lot of time, tankou netwayaj sa yo pa pran months, they don't take a, yo pa pran on ane, de ane, it depend, tankou it's when the Holy Spirit done. Amen, amen, amen. Se trè byen sa, paske sa l di a se yon gwo pwen ki vrèman enteresan anpil, paske se youn nan rezon ki pral koz demon sa yo ke w te antre avèk yo nan maryaj lan ki pral toujou pouse w a fè adiltè sou madanm ou, a fè fònikasyon sou madanm ou, a fè adiltè sou madanm ou. Pou ki rezon? Paske Satan deja pa vle maryaj. So, yon fwa w te antre nan maryaj la, yon seri de bagay, baggage konsa, ebyen kounye a la baggage sa yo, se yo menm ke ènmi an pral use, ebyen kounye a against ou, ki pral atire moun sa vè ou menm, ki pral atire atansyon vè moun sa tou, ki pral koz ke w ka tonbe nan peche, pral fè w wè ke fò ta marye a moun sa, fò se a moun sa w te marye, e pandan ke ou te gentan marye pandan pou 5 an, pou 10 an, kounye a ke ou wè moun sa, paske demon sa yo, move zespri sa yo, yo pa janm lage w, paske yo pa vle wè maryaj, paske maryaj se yon package ke maryaj ye, maryaj gen anpil, anpil benediksyon ki vini avè l, se sa fè se premye enstitisyon ke Bondye etabli se maryaj. Maryaj se yon package ki totalman konplè. Sa fè Satan le dyab, Satan le dyab konnen depi ke ou respekte maryaj lan, ou obeyi maryaj lan, w ap beni. W ap beni, Bondye ap pase avè w. Sa fè li toujou ap fè tout sa ki depann de li pou l pran bagay ke w te fè syèk dè tan pou l vini avè yo, pou l ka detounen w de fason pou l ka lage w nan peche, pou w ka pèdi benediksyon devan Bondye. Se ke fò w pridan avè li lòske w fin marye a madanm ou, ke nou ap panse, w ap wè, w ap panse nan tèt ou, oh, pito se a fanm sa m te marye. Kouri chase espri sa. Fè yon fas, Kòm ou tande madanm mwen sot di, fè yon fas, enben fè yon jounen de jèn, enben pou Bondye kapab vrèman detounen espri sa yo de ou menm, rebuke yo, chase yo lwen de ou menm, de fason pou yo pa kraze maryaj ou, enben kounye a pou w pèdi benediksyon Bondye. Se yon bagay ki trè trè enteresan, fò nou pridan avèk yo, pou ki rezon paske nou bezwen gen lapè nan fwaye, nou bezwen yon seri bagay, se nou menm ki pou voye zye nou, ki pou gade tribò babò, pou nou wè tout bagay ke nou bezwen fè pou glwa Bondye kab manifeste. E twazyèm pwen ke nou pral diskite ansanm, prekosyon ke mwen avè w, prekosyon ke nou dwe pran pou ke fwaye nou pa kraze, m te ka di yon Twazyèm pwen an, se lè w pa bay madanm ou aksè, lè w pa bay madanm ou aksè nan telefòn ou, oubyen ou mete passcode sou tout bagay ou yo. Lè w pa bay madanm ou aksè nan telefòn ou, oubyen ou pa bay madanm ou aksè nan tout tablèt, kesyon bagay lan, se ke tout bagay sa yo nèt se bagay ki apa pou ou menm. So, lè sa, ou nan yon zòn de danje pou ki rezon? Paske ou gen yon sekrè ke w pa vle madanm ou konnen. Ok, sa ke m ka di nan sa, e anpil fwa e pa paske moun nan konn bezwen ap fouye telefòn ou tankou l ap chèche epi wè kèk bagay tankou kisa w ap fè ki pa bon non. Men lè w vin mete lock lan sou telefòn nan ou vin fè moun sa vin ap panse yon lòt fason. Sa vle di menm si moun nan pa t panse te gon bagay men avèk lock lan ki vin la a, Konnya lè w vin fè moun sa panse, di oh poukisa lòk sa? Poukisa chak bagay gen lòk, mesaj li gen lòk, e kòl li gen e kote pou rele moun gen lòk, Facebook li tankou se yon different code, poukisa tout bagay sa yo tankou k ap kache an tankou we are one. M konnen tankou moun nan ta sipoze gen tankou some type of privacy, but poukisa tout lòk sa yo tankou si pa gon bagay tankou wap kache tankou yonn nan nou nou toulede an tankou nou marye we are one in Christ so sa vle di um since we are one um m ta sipoze konnen password telefòn li li menm tou li ta sipoze e gen aksè sou telefòn mwen um mwen menm se konsa m wèl sa vle di anpil fwa li konn pa anyen. Tankou moun nan kapab fè anyen nan telefòn li, anyen sou Facebook, anyen sou WhatsApp li, men akoz ke w mete kod sa tankou sou telefòn nan, ou vin fè moun nan vin kòmanse ap assume. And then anpil fwa tankou moun nan vin ap assume a lot of stuff that's not true. Tankou ou vin fè moun nan vin kòmanse ap overthink a bunch of other stuff tankou at the same time tou enmi an konn vini tou vin ap jwe nan mind moun nan like ap mete thought like different stuff tankou nan tèt a moun nan tankou li kapab mari ou madanm ou either one tankou len ta sipoze gen password lòt tankou pou mwen menm m pa wè poukisa tout bagay password sa yo m konprann tankou petèt pafwa ou ka al nan travay ou kite telefòn ou yon kote ou pa ta renmen moun al nan e telefòn ou jis mete yon password oswa ou konnen timoun pafwa e si nou gen timoun tankou ou pa ta renmen pou timoun al nan telefòn ou ou mete yon kod nan telefòn nou but m pa wè pouki pou e why tankou madanm ou pa ta sipoze konnen oswa why mari ou pa ta sipoze konnen. An mo vle di la depi ke w fin marye pa gen privacy ankò. Non. Tande byen. Depi w fin marye pa gen privacy ankò. Pa gen kesyon sa se bagay pa m, sa se bagay pa w. Oubyen sa se kòd telefòn pa m, telefòn pa w. Depi w marye, ou bezwen gen privacy, pa rantre nan maryaj. Depi w rantre nan maryaj, pa gen privacy ankò. Sa vle di la nou vin deveni yon sèl. Tout sa m posede se pou li. Tout sa l posede se pou mwen. Se ke la kounye a pa gen privacy ankò. Se ke kèlkeswa fason an, ou oblije kite tout privacy ou deyò. Oubyen, si toutfwa ou bezwen fè privacy, rete kay manman w, rete kay papa w. Se ke, oubyen lwe chanm kay ou pou kont pa w. Lè sa kounye a ou ka gen privacy. Men depi w antre nan maryaj, madanm pa gen privacy ankò, mari pa gen privacy ankò, tout sa ke nou posede se yon sèl. Yeah. Oswa, pafwa tankou moun nan konn fin pale ansanm avèk moun lap pale an, anvan l antre lakay li, li make sure ke li clean telefòn nan. Li clean mesaj li, li clean call log lan, e li efase depi se call ke li konnen li te fè nan jounen ansanm avèk, espesyalman si madanm ni oswa mari l gentan konnen tankou gon zanmi ke li wè moun sa atache ansanm avè l, depi w wè li fin pale avèk moun nan, li efase depi se call, oswa si i konnen l ap antre lakay li, i i make sure i gentan rele moun nan avan, avan l antre lakay li oswa depi se lè i detache ansanm avèk mari an oswa madanm nan, ou wè i gentan make sure i fè call yo, epi anvan l antre i clean tankou telefòn nan, sa tankou i vin fè w parèt dishonest. I vin fè w parèt tankou mari w ka pa wè lè w fè sa, madanm ou ka pa wè lè w fè sa, but God, tankou Bondye wè tout bagay, you being dishonest, tankou you cheating your wife. Gen anpil moun tankou you cheating your husband. So anpil moun panse tankou the only cheating way tankou se lè w physically doing it. E pa sèl sa ki cheat. It's like, depi tankou w vin kòmanse ap fè bagay tankou kote w wè you have to erase stuff, you have to do this. Kenenpòt bagay ou wè w ap fè dèyè mari w, dèyè madanm ou, you afraid to get caught, then you not supposed to be doing it at all. E, sa l di an. Paske kenenpòt bagay ki kache, tankou ap toujou vin devwale yon jou. Sa l di an se yon gwo, gwo, gwo verite. Sa fè, si w wè m ri konsa paske gon lè m te konn fè sa tou. M te konn fè sa tou, men m di Bondye mèsi, Bondye. Paske gon bagay ki enpòtan, paske yon fwa ke w marye, e a vrè di, pa gen sa k rele, pa gen privacy ankò. A vle di ke w ap fè bagay, rele moun nan, bagay sa ou ka rele yon moun, keswa moun nan ou ka rele madanm ou, keswa moun nan ou ka rele mari w. E keswa bagay lan, ou ka diskite pou rele, paske lè l ap di w ke nou fè yon sèl lan, nou fè yon sèl. Se ke pa gon bagay ke moun ka di w e ke madanm ou pa ka tande, pa gen bagay ke moun ka di w ke mari w pa ka tande, pou ki rezon? Paske ou fè yon sèl avèk moun nan. Ou pa fè yon sèlman sou kabann ke w fin fè bagay avèk moun nan, epi non, non. Labib di nou fè yon sèl la, nou fè yon sèl nan tout entegralite, nou fè yon sèl. Ebyen kounye a, keswa bagay lan, ou te gen dwa te konn gen yon ti mès, yon ti mès, bagay sa, ou chanje l. Menm jan tou, gen kèk bagay ke m te konn fè otrefwa, e m ap kouri sou twazyèm ane maryaj, e sa vin fè, lòske m ap antre pi deep, m ap konprann, m ap aprann plis de sa k pase de jou an jou, de jou an jou, de jou an jou, jiskaske m vin konprann maryaj la, m ap konprann maryaj la nan yon dimansyon ki pwofon, m ap reyalize kote ke se pa yon bagay privacy ke li ye, se yon bagay ki lib, literal lib, epi tou madanm nan dwe konnen, paske madanm nan sipoze best friend ou, mari an sipoze best friend ou, se ke pou moun nan best friend ou, fò l konnen. Pou moun nan, paske menm Jezi Kris di konsa ke l'ami aime en tout temps et dans le malheur il se montre un frère. Pa gen pi bon zanmi ke yon moun ki dakò pou bay lavi l. Ebyen, dèske maryaj, lè w marye ak yon fanm, oubyen ou marye ak yon gason, se mouri ou mouri a tèt pa w pou viv pou moun nan. Se la ou lavi w bay pou moun nan. Paske tout mès ke w te genyen, tout defo ke w te genyen, ebyen kounye a ke ou oblije mouri a tout pou viv pou moun sa, menm jan tou moun nan tou, li oblije mouri a tout mès li, tout defo l pou l viv pou ou menm. Se ke kounye a la ke ou mouri a tèt ou pou viv pou moun ki bò kote w la. Moun nan tou li mouri a tèt li, pou l viv pou mwen, paske yè l te gen chwa, li te gen yon seri bagay li te ka fè, kounye a l pa ka fè yo ankò. Menm jan tou mwen menm yè m te gen yon seri bagay m te ka fè, m pa ka fè yo ankò. Yè m te gen dwa pran machin m ale kote m vle, m fè sa m vle. M sèlman di manman m m pral tèl kote epi tou m ap vini. Men kounye a m pa ka fè l ankò paske kounye a ke m gen yon moun kounye a pou m rann kont. M gen yon seri bagay pou m fè kounye a m pa ka fè ankò. Men sa fè ke maryaj se pa yon jwèt ke li ye, maryaj se yon reyalite ke li ye. Se ke lè w marye ak yon fanm, premyèman men sa w di, ou di ke mwen dakò pou m mouri a tèt mwen, pou m viv pou moun sa. Menm jan tou moun nan di menm bagay la tou, ebyen kounye a la pa gen privacy ankò. Pa gen privacy ankò paske kounye a tout bagay nèt gen pou wè ak moun sa, e tout bagay moun sa tou li gen pou wè avèk ou menm. Ok, yon dènye bagay m ap di pou nou ka fè. E lè y di tankou e mari an ta sipoze di madanm nan tout bagay, tankou pa gen anyen ki ta sipoze rete e sekrè. Tankou li menm ki gon apèl sou vi l. S on pastè y ye. So sa vle di, si tankou e, li pa yon pwoblèm tankou pou yon e. Enfidèl. Wi, pou yon e. Sèvant. Non, yon mo m ap chèche. M ap chèche mo a, li te nan tèt an, li jump. Ok, pafwa, ok. Pafwa yon fidèl ka gon bagay ke i vle pale ansanm avèk pastè an, tankou i santi tankou Bondye mete nan kè l ke i ka pale avèk pastè an. Tankou pafwa i kapab yon maladi moun nan gen, i pa bezwen lòt moun konnen, i pa feel comfortable tankou pou i pale sa ansanm avèk madanm pastè a, but i feel comfortable pou i ka share sa ansanm avèk pastè an, paske se sa i santi ke Bondye tankou mete nan kè l. So, li ka ale tankou lè li di pastè an sa. Tankou, sa tankou m ka di ok that is different. Tankou certain stuff tankou kèt Fidel tankou apre share ansanm avèk pastè an, madanm pastè an ka pa bezwen konnen. Tankou now, tankou moun nan fè pastè an e konfyans ase, tankou kote i ka vini tankou kote pastè an, paske anpil fwa gen moun ki konn ap go through something. Yo konn ay priye, but yo santi, yo konn vin santi yo manke fòs, yo pa ka vrèman fè yon vrèman priyè jan yo ta vle priye ansanm avèk Bondye an. Epi yo vin santi ke, yo vin santi sa y ap chèche an, tankou yo poko jwenn, yo santi yo manke yon fòs, yo santi fò se esplike pou yo ta va esplike moun nan tankou nan sa ke yo ye an. So Bondye ka mete pastè an sou kè yo. So kounye a moun sa tankou ka vin ale, kounye a la kot pastè an, tankou e pale ansanm avèk pastè an, kounye a pastè an ka priye ansanm avè l, kounye a la, se avèk pèmisyon moun sa. Si moun nan di konsa, oh pastè, èske li pa gon pwoblèm si m pale ansanm avèk madanm ou sou sa? Se avèk pèmisyon moun sa, then mari m, tankou apre ka vini, ka di, oh men sè, sè entèl, sè entèl, tankou ta renmen pale tankou yon bagay ansanm avèk ou. Because now, tankou it become personal. So, m just te vle ajoute sa. Se trè byen sa, se ke se, e sa se yon bagay sekrè ke li ye, bagay sa yo, men, e, paske se yon, li gen pou wè avèk ministè, e ki vrèman se yon pati ki vrèman, e, trè, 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 trè touchan, e, men, apa de sa, se ke pa gen anyen ditou, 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 ki pa ta sipoze an mezi pou devwale bay youn lòt, pou ke, paske nou fè yon sèl. Nou fè yon sèl, enben, dèske nou fè yon sèl, e menm o pwennvi ministeryèl lan tou, si w byen gade, dèske nou se frè avèk sè an Kris, e si ou byen konvèti, mwen byen konvèti, nou byen konvèti, e pa gen yon se, pa gen anyen ditou moun kapab di ke pa ka konnen, paske Labib di konsa ke nou, lè de moun ansanm, lè yon ami ki vrèman renmen yon lòt zanmi, yo se tankou frè, nan le malè yo viv tankou frè. Enben kounye a, si ou gen yon bon zanmi, ou gen yon bon zanmi, se ke nou vrèman viv byen jan nou dwe viv, se ke pa ta gen, sipoze gen yon sekrè pou yon moun, li bezwen pale a pastè, li pa bezwen pale a pastè. Tankou la, li ta sipoze tankou mwen di w viv alèz paske nou se yon sèl an Kris. Dèske nou se yon sèl an Kris, pa ta sipoze ou ka di yon bagay, ou pa vle m di madanm mwen sa, nou pa yon sèl vre. Men si nou yon sèl, sa vle di si ou di yon bagay madanm, madanm mwen ka konnen l. Si nou di yon bagay paske nou se yon sèl, nou viv an amoni, an amou. Enben kounye a la ke, la l ap pi bon ankò, lè m konnen l, madanm mwen konnen l, lè sa w ap jwenn yon plis priyè, enben kounye a ap gen plis konsantrasyon. Men kounye a gen de bagay ou gen dwa te di, oh non, ou timid, ou pa ta vle madanm nan konnen, ou pa ta vle si moun sa konnen, se paske toujou gen yon bagay retantisan. Paske nan vrèman lanmou, Kris la viv anndan m, Kris la viv anndan w, Kris la viv anndan moun nan. Se ke kote de ou twa ki nan non l, li ap santi kò l prezan an lespri, se ke nou se yon sèl, men dèske gen kèk ti bagay ki poko fin klè nan mond evanjelik lan, nou poko fin vrèman antre dip nan wayòm lan, e sa fè toujou gen yon ti bagay moun nan pa vle moun konnen, moun nan pa vle moun konnen, men nou kapab konprann sa. E katriyèm pwen an, e ki vrèman enteresan, prekosyon ke ou dwe pran pou ke fwaye w pa tonbe nan sa l pa t dwe tonbe, pou ke w pa regrèt nan lavi w. E se lè w ap fè diskisyon avèk madanm ou pou zanmi w sa. Si se yon gason ke w ye, w ap fè diskisyon a madanm ou pou zanmi w sa. E si se yon fi ke w ye, w ap fè diskisyon a mari w pou zanmi sa. La, ou mèt kwè ke depi w rive nan pozisyon sa, ou mèt kwè ke fwaye w an danje, ou nan yon zòn de danje, ou dwe mete pye w deyò. Ok. So, sa ke m tankou m ka di sou sa, si w wè rive tankou nan pwen sa, tankou w vin wè depi se diskisyon ki fèt, se pou non moun sa a, se pou menm moun sa a, tankou fò nou toulede vin chita tankou pou nou pale sou sa, pou nou pran yon solisyon. Paske nou gen pou nou fè yon videyo sou èske yon fi oswa yon gason pa ka zanmi. N ap fè yon videyo sou sa. Li pa yon pwoblèm tankou pou yon gason ka zanmi ansanm avèk yon fi, oswa pou yon fi zanmi avèk yon gason. Men si tankou nou vin marye kounye a la, zanmi w, pi bon zanmi w lan ta sipoze ka zanmi m. Epi pi bon zanmi m nan, ki yon zanmi gason, ta sipoze ka zanmi mari m, san pwoblèm. So sa vle di, si tankou m ap pale avèk zanmi gason m nan dèyè do mari m tout tan, and then m santi sa pa fè mari m plezi, epi m wè a chak fwa mari m ap. pale ansanm avè m sou sa, s on diskisyon, s on diskisyon, epi se toujou pou menm moun sa a. So sa vle di yo pa di w pou fè moun nan lènmi non, but ou sipoze tankou panse a fwaye w, èske tankou m vle kraze sa nèt tankou pou zanmi m nan o èske tankou m vle ranje sa a paske depi w marye w marye unless tankou w vle tankou ay divòse ay separe tankou pou rete pou kont ou espesyalman si w tankou se yon moun ki jèn ou pap ka rete pou kont ou vre so sa vle di divòse w ay divòse ansanm avèk mari w oswa madanm ou kounya la pou w ay vin tonbe nan adiltè ansanm avèk moun nan and anpil fwa i konn pa sexual anpil fwa i konn i konn pa physical tankou anpil fwa i konn just on emotional tankou moun nan vin sitèlman e atache ansanm avèw kounya la pa gen anyen kap fèt fizikman non but paske i atache ansanm avèw oswa e paske gon bagay maybe in the past. Maybe ou menm avèk moun sa te ansanm, tankou te gen tankou kèk bagay ki te pase ant ou menm avèk moun sa. Kounya la, nou pa gen anyen k ap fèt nan moman an non, but because of that, tankou vin gon lyen tankou ki rete ant ou menm ansanm avèk moun sa. Mwen menm vin wè tankou depi pa ta genyen timoun ki involve, menm si tankou te gen yon pase ansanm avèk moun sa, depi pa gen timoun ki involve, i pa ta sipoze tankou like that. Depi w marye tankou you say yes in front of God to your husband, you say yes to your wife in front of God, i sipoze gen yon limit. Depi w wè depi se diskisyon, diskisyon k ap fèt se akoz se pou menm moun sa, menm moun sa, then you have to sit down, then it's time to sit down and tankou fè yon desizyon. Sa se yon reyalite ki vrèman fòmèl li ye. Men anpil fwa sa ki konn koz se bagay sa yo tou se akoz ke relasyon nan le pase, e si tout fwa ou te gen yon relasyon nan le pase ak moun sa, enben kounye a ke ou gen yon seri de demon, kounye a de demon move zespri, men move zespri sa yo, yo toujou la pou yo kapab vrèman kenbe w nan yon chèn avèk moun sa. Pou ki rezon? Paske kounye a ou marye. Si w pa t marye, li pa t ap pwoblèm. Demon pa t gen pwoblèm avèk ou. Depi ou pa marye, ou ka soti nan yon fanm, tonbe nan yon lòt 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 gason, tonbe nan yon lòt gason, tonbe nan yon lòt gason. Sa te ka bay pwoblèm avèk ou. Epi se nan vi sa, stil de vi sa ke w ap viv, w ap mennen. Men yon fwa ke w pran desizyon pou w di wi a Dye, pou w retire kò w nan yon pil bann bagay tèt chat, nan yon pil bann bagay ki pa fè sans, bagay abominasyon, kòripsyon, La kounye a ou deklare lagè a Satan pou ki rezon paske kounye a wap fè yon seri bagay ke dyab la pa vle paske wap mache nan prezans Bondye wap mache nan volonte Bondye se sa fè kounye a ke lòske kounye a ou fin di wi kounye a ou pou marye avèk madanm ou kounye a la ke tout demon sa yo paske a chak fwa ke ou kouche avèk yon fi a chak fwa ke ou kouche avèk yon fi Video ke nou te fè 2 fwa pase a nan jan ke nou te rankontre menm avèk madanm mwen, si w ta, si w ta, si w pa, si w ta vle tounen bak al gade li, ou ka, ou ka wè, ou ka wè nou te pale sou sa an lon e an laj. A chak fwa ke w kouche avèk yon fi, se ke fi sa gon seri de move zespri ke w antame kay fi sa, e fi sa tou gon seri de move zespri ke li antame lakay ou, daprè pwovèb. Pwovèb Salomon di sa trè klè nan pwovèb 7, pwovèb 8, pwovèb 6, pwovèb 7, pwovèb 8, si w li l w ap wè sa. So, a chak fwa ke w kouche ak yon fanm, enben ki pa madanm ou, enben w a gon seri de demon ke w attract, ou atire, ou pran kay moun sa, e moun sa gon seri de demon ke l pran lakay ou. Mete kounye a ou kouche ak yon fanm ki te gen nenpòt 5, 6, 7, 8 gason ke l te kouche avè li, enben kounye a ke demon sa yo kounye a ou vin pran yon seri de bagay. Ou vin atire demon sa yo, enben demon sa yo vin atire, atire w atravè fi sa. Kounye a lè w vin marye a madanm ou kounye a, si w pa antre nan yon jèn, ki se yon 2 jou jèn, yon 3 jèn, kote ke pou Bondye, Lespri Bondye purge, pou Lespri Bondye pije w, enben kounye a pou w kapab vrèman flush tout vye espri sa yo, enben kounye a la ke pou w kapab vrèman vin soti fresh, enben kounye a pou w avè fanm sa ke w ap vini a, men demon sa yo p ap vrèman lage, lage ba w konsa. Sa ke yo, se gen yon fight kounye a ki pral pran kounye a, paske yo vle kenbe w nan peche a, yo vle kenbe w nan tout vye bagay sal lan, paske batay n ap mennen an se yon batay espirityèl ke li ye, li pa yon batay fizik. Se ke yo pa panse ke, oh, m te gentan, m te konn, m te kouche fi sa, bagay sa, m te avè fi sa, kounye a m marye, m marye nèt. Non, demon sa yo, lè w dakò wi pou di marye, pa bliye ke m di nou konsa ke, e maryaj se premye enstitisyon ke Bondye etabli, maryaj se yon package ke li ye. E maryaj vini ak anpil benediksyon lòske w dakò pou obeyi a la lwa di maryaj, pou ke vrèman ou obeyi a Dye, ebyen gon pil benediksyon ki vrèman rezève pou ou menm. So, Satan le dyab pap janm vle pou w jwenn benediksyon sa yo. Sa fè ke l ap toujou fè tout sa ki depann de li menm pou l atire moun sa a ou menm back, pou l konekte yon soul tie, men pou l konekte w a moun sa, pou l make sure kounye a toujou gen yon lyen antre ou menm ak moun sa, de fason ke tout fwa l te ka rive yon moman kounye a pou l fè w tounen back al kouche a moun sa ankò. Paske yn fwa ou vin kouche a moun sa, selon labib, madanm ou kounye a ka divòse avè w, paske kounye a ke lè w dakò pou w kouche ak yon lòt fanm sou madanm ou, se ke Se divòs ou divòse espirityèlman palan ak madanm ou la. Kounye a madanm ou ka siyen yon lèt de divòs. Enben kounye a yn fwa ke sa fèt, enben kounye a la ke ou tonbe lan pwoblèm. So se youn nan rezon ki fè ke ou dwe trè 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 pridan nan tout sa ke wap fè lan desizyon ke wap pran. Lè ap kouri sou nou, e senkyèm pwen, se ke se senkyèm pwen ki enpòtan anpil pou w ka pou prekosyon pou w ka vrèman pwoteje fwaye w, pwoteje maryaj ou pou l pa kraze, se lè w bay madanm ou manti pou w ka pase tan avèk zanmi w sa. Lè w bay madanm ou manti pou w ka pase tan avèk zanmi w sa. So, lòske w rive nan pozisyon sa, konnen ke fwaye w, maryaj ou li an danje. W ap bay madanm ou manti pou pase tan avèk fanmi sa. Ou te ka di, oh, m pral pase yon moman avèk manman m, oubyen m pral pase yon moman avèk papa m, oubyen m pral kay yon zanmi ke w konnen madanm lan konnen. Ou konnen depi w di zanmi sa, sa vle di ke, ok, pa gen pwoblèm. Kounye a la ke ou bay madanm lan manti de fason ke, pandan ke ou konnen avèk sètitid ke se pa kote ou sa prale vre, ou pral yon lòt kote. Lè sa a, ou mèt kwè maryaj paske yo pa kenbe w jodi an, y ap kenbe w demen. Yo pa kenbe m jodi, y ap kenbe m demen. Paske la a nou sipoze pridan, konnen maryaj lan li an danje. Ok. So, sa ke m ka di sou sa, menm jan ou wè di an, tankou pafwa, gason an oswa fi an ka di, oh, m ap vini men, men lakay manman m, men pase fè yon bagay pou manman m. Oswa moun nan ka konn lage travay a katrè, senkè, sizè yo, konnen yo rele mari an oswa yo rele madanm nan, ò yo mande m èske m ka, yo mande m m travay extra hours. Kounye a la, epoutan moun nan pa, li pa nan travay li vre non. Li pa nan travay li, se yon lòt kote, tankou li gentan pase yon randevou, tankou jis pou lè li rankontre. Paske si tèlman li menm avèk moun sa a konekte fò w chèche yon jan. Sa vle di menm si mari an pa kenbe w yon jou, madanm nan pa kenbe w yon jou. But gen lòt je, tankou anpil fwa sa ènmi an konn vle fè nou e panse ke a, e pa gen moun k ap konnen. Jis ale tankou yon kote ki lwen, kote gon grenn je k konnen kanmenm, gon moun ki konnen kanmenm. Tankou w ka panse pa gen moun ki konnen, gon moun ki konnen, gon moun ki konnen kanmenm. Sa vle di menm si, tankou e, l ap pi plis fè w krent, tankou lòm, tankou e, si, mezanmi si moun sa yo wè w tèl bagay, tèl bagay, but ou bliye tankou grenn je Bondye tankou k ap gade w anlè a. So sa vle di, w ay chèche tankou otèl, motèl, tankou ki byen lwen, oswa si te nan machin ou, w ay pake yon kote tankou ki byen lwen, tankou kote w konnen e pa gen moun k ap ka wè w. Ou chèche bay tout kalite manti, tankou pafwa e moun nan ka pa bon moun ki ap travay ansanm avè w nan ministè, ki ansanm avè w. Oh, men nan e, men nan yon meeting. E m ap vini, men nan reyinyon nan legliz lan. Ou kite madanm nan, ou kite mari an. Sa vle di w ap toujou, epi depi mari an oswa madanm nan ta va vin, bon, ou konnen m travay avèk moun nan, e se avèk moun sa m travay, fò m la, e nan reyinyon sa m pa ka pa la, bòs lan mande m pou m fè ekstra awa pou dat m ap travay la, moun sa yo toujou ede m, m pa ka pa fè ekstra awa, tout sa yo se excuse. So sa vle di w rete la, Lè w fin bay yon manti, fò w fè yon lòt manti pou kouvri lòt manti. Sa vle di manti ap kontinye ap manti, manti ap kontinye ap prale on top of lie. Lies on top of lies. So sa vle di, depi w wè w rive tankou nan e pwen sa a, nan nivo sa a, it's time tankou pou w ka fè yon a spiritual cleanses. E mwen kwè ke avèk tout sa, pa rapò a tout sa ke li soti di la, se ke mansonj lan, se yon gwo destriksyon li ye. Paske avèk mansonj lan, p ap gen trust ankò. Depi pa gen konfyans ankò nan fwaye a, se ke ou mèt kwè se yon bagay ki gentan degrengole. E konfyans ki pèdi, li difisil pou l retwouve. E lòske ou te nan maryaj, ou nan maryaj nan di moun nan te fè w konfyans, ou wè moun sa di w, e m pa fè w konfyans ankò, enben konnen ke ou mèt kwè ke l ap pran anpil tan, anpil tan, ou gen anpil, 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 anpil bagay pou fè anvan ou ta jwenn konfyans sa back. E menm lè w ta jwenn li, ou p ap janm jwenn li nan dimansyon ke l te ye oparavan. Paske konfyans se tankou se yon glas. Lè yon miwa kraze, ou te mèt pran yon tep, ou tepe miwa sa, miwa a p ap janm menm jan. Se sa ki trust. Sa vle di depi ou break mirror sa, ou break trust sa, menm si w te eseye tepe l, ou te mèt fè tankou ke nenpòt sa w ta va vle fè an, moun nan tankou ka ba w ti benefit of the doubt, but li p ap janm ka fin fè w konfyans jan li te fè w konfyans avan an. So, sa pou nou fè, mesye, sa pou nou fè, medam, se an nou fè tout sa ki depann de nou menm pou ke nou pa bay manti nan fwaye a. Paske depi fwaye a baze sou manti, li p ap rive lwen. Paske fwaye a sipoze baze, baz fwaye a sipoze trust, baz fwaye a sipoze konfyans. Moun nan sipoze fè w konfyans, lè w di w pral ka manman w, sipoze ka manman w ale. Lè w di w pral ka papa w, se ka papa w ale. Moun nan sipoze fè w konfyans, moun nan pa sipoze gen okenn dout dèyè tèt li pou ke l ap di w a ke, oh, kwè mwen, se pa tèl kote, oubyen misye pa nan otèl, oubyen misye pa nan motèl, oubyen entèl fi sa pa nan otèl, oubyen fi sa pa nan motèl. Se ke la, ou sipoze fè tout sa ki depann de menm pou vin fikse fwaye a back sou yon konfyans, kote ke pou ke youn ka fè lòt konfyans ankò. Paske timoun k ap leve yo, timoun k pral gen yo, paske sa ke w fè, se li menm ke yo pral wè. E sa ke yo wè, se li ke yo pral gen entansyon pou yo fè. Enben, kounye a la ke ou pral gen yon fanmi, yon fwaye kote ke ki degringole. Paske lè w marye, kounye a la ke se yon lòt dimansyon, se yon lòt nivo ou pa viv pou tèt ou ankò, ou viv pou moun sa ke w ap, ou viv pou moun sa ki bò kote w la, patnè w lan. So, mansonj, pa bay madanm ou manti pou al pase tan avèk yon lòt fanm, pa bay mari w manti pou al pase tan avèk yon lòt gason. Paske y ap kenbe w kanmenm. Y ap kenbe w kanmenm. Jezi Kris di konsa ke pa gen anyen ki kache, ki p ap devwale. Tout sa k kache gen yon lè, kanmenm, l ap devwale. Se ke mwen avèk ou menm, nou dwe pridan anpil nan tout desizyon ke n ap fè, nan sa n ap antreprann, pou ke bagay konsa pa rive nou. Se te ti koze sa, se te koze sa nou te gen pou nou te avèk ou. Se te 5 pwen sa yo nou te gen pou nou te wè avèk ou aswè a. E n ap tounen back next time ankò avèk yon 5 lòt pwen ankò pou ka vrèman ede w a konprann kòman ke fwaye nou, nou sipoze vrèman byen enbi de sa ke n ap fè a. Pa pran, pa al marye pou fè sèks, pa al marye pou fè bagay pou pran plezi, men marye paske ou renmen moun nan, ou vle viv ak moun nan. E renmen pa baze sou santiman. Renmen pa baze sou bagay feeling, sou chè de poul. Renmen se yon chwa ke w fè. Ou fè yon chwa pou viv avèk yon moun jiskaske lanmò separe w. Dèske w fè yon chwa pou viv avèk moun nan jiskaske lanmò separe w, se ke kèlkeswa sa k pase a, ou dwe rete la. Ou dwe priye Bondye, mande Bondye fòs, epi tou paske anvan tou marye tou, mande Bondye direksyon kòm madanm mwen sot di an, èske se moun nan? De fason ke pou lè w fin marye, w pa di, oh, m te panse, sa m te panse a pa sa. Non. Anvan w marye, priye Bondye, prete atansyon, pridan, fè tout sa w sipoze fè dwat anvan w marye, pou w konnen egzakteman se moun nan, de fason ke lè w fin antre, pou w pa di, oh wi, m te panse de sa, m te panse sa, kounye a pou w ap try pou w get out. Ou p ap ka get out ankò, depi w fin marye, w marye. Zafè pridan anpil, prete atansyon, priye plis, eben, pou desizyon sa ka wè bon desizyon ki baze selon Bondye. Ok, sa m ap ajoute tankou sekrè. Sekrè se yon lòt bagay ki kraze maryaj. Tankou wè, tankou n ap fè videyo an la ansanm. E lè nou fin fè videyo an, wè tout sa nou di yo, nou menm nou sipoze aplike yo tou nan lavi nou. Sa vle di menm jan tankou n ap bèy e konsèy sa yo, nou menm nou sipoze aplike yo paske se an menm tan an tou, ènmi an, kote Bondye ap gade e sa ke n ap fè an, tankou ènmi an la l ap koute tou. So sa vle di e menm jan m kwè what revelation and revelation kote yo di enemy tankou ale pi lè Ènmi an tankou akize nou tankou night and day in front of God. Tankou nou ka fin fè sa la kounya la, lè y mande tankou, ok, so y ap di sa, y ap di sa, they good on this part. So, èske m ka gen pèmisyon, tankou pou m ka voye tèl fanm ke i te konn ansanm avè y vin tante l? Oswa kèk nèg ke i te konn ansanm avè y tankou vin tante l? Kounya la, se gade w gade out of nowhere, on ex parèt. On moun ke w pa t wè like over the years, ou wè moun nan just appear. Oswa ou wè tankou yon ex li tankou just parèt tankou out of nowhere. So sa vle di, e pou videyo sa yo n ap fè la, it's not easy, but with the help of the Holy Spirit. So sa vle di every time, sa vle di menm si se yon bagay, se sa k fè m di sekrè, it's not good to have secret for your spouse. Sa vle di ou ta sipoze alèz ansanm avèk mari w, alèz ansanm avèk madanm ou. What he done in his past, tankou pa, li pa tankou pwoblèm m. What I done in my past is not his problem either. But si tankou what he done in his past, tankou sa li te fè nan pase l, oswa sa m te fè nan pase m, is still in our present time. So konnya la ou ta bezwen tankou ou bezwen konnen certain why tankou this person e nan pase w tankou is still in your present time, and then I feel like this person is the one that's causing problem in our marriage. Konnya mari m ka esplike m tankou yon seri de bagay de moun sa a. M ka esplike mari m yon seri de bagay de moun sa a. So konnya la, kisa ènmi a pral vin fè konnya la? Plizyè fwa tankou ou ka wè sa pase, wè fi an parèt oswa gason. Oh, m t ansanm avèk madanm ou wi. Konnya la lè mesye an pral di, yeah, she told me. That's tankou, se sa tankou m ap eseye di nou about secret. Fi, on fi ka vin parèt, oh, m t ansanm avè l. Then m ap jis rete, he told me. And then every time the enemy eseye try pou ka remind you of something that you done in the past, kisa w fè? Ou jis leve men w anlè, ou di, you know what? Yeah, I did that. But I thank God that I'm not that person no more. That was me in the past. But I'm not that person no more. So every time tankou enemy an try pou ka fè w sonje something that you have done in the past, sometimes li ka itilize mari w, or sometimes it could be your wife, or it could be somebody else out there. Tankou kèk moun ki te konnen pase w. So every time they try to bring it, ou menm tankou sèl sa w di, ou ka di nan kè w, tankou ou ka ouvri bouch ou di, you know what? Yeah, that was me. But I'm not that person no more. And I give glory to God because that was me. Then, this is me now. So, se sa ke m te vle ajoute. So, se te trè byen sa, se te trè byen sa, paske se pa yon bagay ki blag li ye, se yon reyalite ke li ye, se ke nou menm mesye e nou menm medam nou dwe pran sa avèk anpil, anpil kè. Tout moun ki va gade videyo sa yo va tande li, e prete atansyon, nou ankouraje w abòne epitou e like li, de fason ke w kapab vrèman jwenn lòt videyo ki pou vin sou men, pou nou kapab ede youn lòt. Se te mwen menm, madanm mwen, ke Bondye ban mwen pou nou fè wout la ansanm. E m swete ke chak de nou menm k ap gade videyo sa, gade l ak mari nou, oubyen gade l ak madanm nou. Lè w fè sa, w ap ede moun sa, mari oubyen madanm sa, aprann plis youn ansanm avèk lòt, men nou tout tou ap aprann plis tou. E lè sa tou sa fè Bondye plèzi, paske, enben, n ap pran konsèy, fwaye ap estriktire, epi fwaye ap estriktire, wayòm lan ap etabli. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Se te zanmi w, se te frè w, e pastè w, zanmi w, Pastè Olems Moïse, e madanm mwen, Samuela Moïse, ke nou te ansanm bò tab la pou nou te chifre, dechifre 5 konsèy sa yo ansanm avèk ou menm. Next time n ap vini avèk 5 lòt ankò pou ke n ka vrèman kontinye. Nou gen 4 videyo n ap fè avèk nan, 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 avèk sa yo, pou n ka vrèman ba w yon seri de prensip, yon seri de konsiy ke nou met an aplikasyon, pou n ka ede fwaye yo grandi pour la gloire de Dieu. E nou, ou gen dènye mo w di, cheri? Non, that's it. Mèsi, Bondye beni w. Pa bliye pataje li, e pataje la, e pataje videyo a avèk zanmi w ke w konnen ki nan yon sitiyasyon kèlkonk, ke videyo sa ka ede l, pataje l avèk li menm. Epi tou, si w poko abòne, abòne, epi de fason ke pou n ka vrèman kontinye fè wout la ansanm pou glwa Bondye. Se te zanmi w yon lòt fwa ankò, Bondye beni w, pase yon trè bòn jounen, yon trè bòn nwit sou la pwoteksyon divin, o non de Jezi. Jezi. Amen.